sekirite se sèl mwayen ke yon sosyete genyen, yon peyi, yon òganizasyon oubyen yon kominote pou yo kapab viv konfòtab. Kote ke moun kapab fè moun konfyans, moun kapab fè biznis san pwoblèm e konsa ekonomi w ap kapab grandi. Sa fè lontan ke nou wè Ayiti ap sibi yon kriz politik. Kriz politik sa a, li date lontan, men m kapab konnen sou prezidan Aristide, nou potko gen kidnapin, nou te gen yon ekip bandi ki te konn ap fè dega, yo te kòmanse rele yo chimè. E de chimè, nou vin sòti nan sa yo rele chevalier de nuit. E de chevalier de nuit, nou tonbe nan zenglendo. E de zenglendo, nou tonbe nan kidnapè. E jodi a, nou vin rive yon moman, nou tèlman santi vi nou menase, e anpil nan nou k ap viv aletranje gen difikilte pou nou desann Ayiti, e menm avyon, e jiskaprezan depi afè peyi lòk la, Air Canada pa desann Ayiti. Donk sa vin poze yon pwoblèm pou moun ki Kanada, lè pou ale an Ayiti, ou oblije pase yon pakèt wout, pèd yon pakèt tan nan wout. Donk ki pa vrèman fè sans. Pandansetan, kidnapin ap fè ravaj, lidè nou yo pwomèt ke yo pral bay sekirite. Men nan fason ke yo pwomèt yo pral bay sekirite a, m pa wè l gen okenn sans pou mwen. Pou ki rezon? Tout peyi ki vle gen sekirite lakay yo, yo gon fason ke yo fè l, yo gon mach a swiv. Men pandansetan nou menm an Ayiti, nou pa deside vrèman bay sekirite, pou ki rezon? Sekirite a majorite dè fwa, se menm moun ki di l pral ba w sekirite a, se li ki konstwi ensekirite a. Donk, oubyen li gen bon zanmi l, oubyen l gen patwon l ki nan ensekirite a, donk li pa pral deranje moun sa yo. Donk, ki vle di li oblije ap pase olon maleng lan, ou konprann, absè a, men li pa vle touche l. Dekwa pou l pa gen pwoblèm ak patwon l. Men m pral di w 6 bagay plizoumwen, si yon moun, yon nenpòt lidè ki ta vle, oubyen si politisyen Ayiti ta vrèman vle ke Ayiti gen sekirite, gen 6 bagay trè senp ke yo kapab fè. E pou ki rezon m ap di sa? Non sèlman ke m ap viv nan yon peyi ki totalman sekiritè, e nan ka sa a, mwen rive aprann anpil de yo e mwen vwayaje nan plizyè lòt peyi kote mwen swiv kòman sistèm sekirite yo fonksyone. E mwen li osi de liv sou sa. Genyen 6 bagay, kòm mwen sot di l, si yo fè yo, rapidman n ap wè ensekirite a desann epi nou pral gen sekirite. E moun ap kapab evakye nan peyi a nòmalman, fè biznis, touris, dyaspora, tout moun ap kapab kòmanse ap mache monte desann nan peyi a. Men fòk bagay sa yo aplike. Ou gen rezon nimewo 1 an, w ap wè tout peyi ki ap fonksyone byen, premye bagay yo fè, yo chèche konpitorize sistèm gouvèneman an. Yo konpitorize sistèm gouvèneman an, se yon fason, lè yon moun ap fè magouy, yo gen kontwòl ou. Lè gen yon enfòmasyon ki gen pou sere, yo kapab gen enfòmasyon sa a e yo kapab sere l pou lontan. Sa se premye rezon oubyen premye bagay ke w kapab fè pou gen sekirite nan yon peyi. Pandansetan, ann Ayiti, tout enstitisyon k ap bay lajan yo, m ta kapab di tout gwo kote, tankou ladwàn, pa egzanp, k ap bay gwo lajan, li pa konpitorize. Donk, w ap wè gouvènman an gen yon seri de gwo administrasyon ki pa konpitorize. Pa egzanp, si w ta pran egzanp OAVCT ki yon asirans deta, li pa gen konpitè ladan l. Lè w parèt kote yon nèg nan OAVCT, se yon bout kaye chire l rale l make nòt pou ou. Sa pa fèt. Ou dwe kapab gen yon rekò de chak papye ke yon sitwayen vin fè, e si tout fwa li menm li nan lari a pa l la, pa l la mouye, l dechire oubyen l pèdi, ebyen ou kapab repwodui yon lòt ba li. Donk ou dwe gen yon sistèm ki apwopriye. Se vre ke m konnen nou pa ka fè sa tout kote, nou gen dwa manke lajan, men gen mwayen pou nou fè l. Men se nou ki pou chèche kòb la. Dezyèm bagay, nou sipoze legalize peyi a. Lè m di legalize, anpil moun konprann ke yo legal an Ayiti. E pandansetan, tout moun Ayiti ilegal. E tout moun Ayiti ilegal. Donk, kòman ke w pral legalize peyi a? Ebyen, se chak moun ki nap viv nan peyi a oubyen ki de pasaj sipoze gon idantifikasyon pèsonèl. Idantifikasyon moun nan, ou pral idantifye moun nan. Se pa sou non l sèlman, avèk prenon l, avèk dat de nesans li, men osi moun sa ap gen yon rekò oubyen yon dosye nan gouvèneman an, lè moun nan fè yon bagay oubyen lè l pral okipe yon pòs politik, ebyen ou kapab swiv moun sa a, ou gade curriculum vitae moun sa a, w ap wè si se yon moun ke ou kapab deal avè l. Menm jan yo fè l o Kanada, lè pa egzanp, yon moun pral kondwi yon taksi pa egzanp, ke w pral, ou pral travay avèk moun, ou pral pran moun pou mennen de yon destinasyon a yon lòt, ou gen dwa yon kriminèl, ou gen dwa yon mechan. Ebyen lè sa a fò yo etidye, fò ou ale nan polis pou yo chèche enfòmasyon de ou, pou yo konnen si w pa yon kriminèl avan ke yo ba w lisans sa a. Donk se yon bagay ki trè senp. Donk nou dwe idantifye moun yo e gen yon rekò de yo. Pou nou kapab rive idantifye yo, ebyen pou tout moun ka idantifye fòk kat didantifikasyon sa a yo pa fè l chè jan yo fè l la. Ou kapab diminye pri a fè l a yon pri ba pou tout moun kapab fè l e pandansetan chak moun k ap travay ou oblije pran yon ti taks sou li pou kapab kouvri frè sa yo. Donk ou fè kat didantite a ba pri epi ou touche taks sou chak sa moun sa a ap achte oubyen travay ke l fè, dekwa pou kapab rantre yon kòb ke ou depanse. Li pa enpòtan si paspò chè, paske paspò se moun ki kapab ki fè paspò, moun ki bezwen vwayaje, ki gen kapasite pou vwayaje, men yon malere malèrèz ki pa bezwen vwayaje pa bezwen paspò. Pa gen pwoblèm si paspò chè, men kat didantite sipoze fèt a bon pri, a yon pri ke tout moun kapab peye. Twazyèm bagay, nou dwe nòmalman bay elektrisite nan peyi a omwen 10 a 12 èdtan pa jou, men plizoumwen leswa. Donk konsa pou moun kapab genyen yon vizyon de sa w ap fè, de ki moun k ap vin anfas ou, ki moun ki dèyè w, etsetera. Donk se trè enpòtan. Katriyèm bagay, nou dwe fè yon dezameman fòmèl. Dezameman sa a, nou dwe omwen bay tout endividi ki gen zam nan men yo, yon dèle de 1 a 3 mwa pou tout moun pote zam yo vini ki ilegal nan men yo. E aprè 3 mwa sa a ke w bay la, si yon moun pa pote zam nan vini pou ou menm pou kapab mache pran l nan men l. Senkyèm bagay la, ou dwe bloke nòmalman tout sous ke w konnen ki ka vann zam ilegal nan peyi a. Tout sous ke w konnen ki ka vann zam ilegal, ebyen ou bloke sous sa a. Dekwa pou moun ke w bezwen pou pote zam ba ou a, olye ke l pote l vini pou se pa achte l achte plis, mete sou sa l genyen epi pou l ap pare tann ou. Lè ke nou dispoze fè dezameman an tout bon, nou dwe an omwen mete 500 a 1000 sòlda deyò, byen antrene, byen òganize e byen ame, byen prepare pou al koresponn a bandi sa yo, pou yo al pran zam yo nan men yo, bandi ki refize bay zam yo. E lè sa a, fòk yo kapab gen tout zouti ki enpòtan, tankou bon zam ki pou kapab e nòmalman fè rezistans avèk bandi yo, e fòk yo kapab tou gen de veyikil ki prepare pou sa, pou lagè, e fòk osi yo gen elikoptè, yo gen e teleskòp, yo gen bon jan ekipman ki kapab ede yo pou yo fè fas avèk e jan de bagay sa yo. E konsa, w ap kapab rive demantle tout bandi, tout gang, e tout moun ki konnen tou li nan yon zak ilegal, piske l konnen li gon, l ap gon rekò, ebyen li p ap foure tèt li. 6, E mete osi yon kondisyon pou moun vin kandida a la prezidans. Fòk moun sa a pa gen movè rekò, fòk e s on moun ki onèt, fòk e s on moun ki gen moralite. E konsa w ap fini pa kalme e sa ke nou rele e ensekirite nan peyi a.